Bon, m pa konprann manzè, ki grimas sa menn? Kote manje m vin, m pati menn m vin la men chodyè blanch, kot manje a? Pa gen manje, m pa t di w pa gen manje. Sa frape nan tèt ou, kò, kò, kò. Nan tèt kiyès w ap vin frape l la? Nan tèt kiyès? Manzè men, m sot nan lari menn. M pa t di w m pa t ap fè manje la. Kisa w ta. M pa t di w chache manman w. Sa w te di m chache manman m nan? M pa pase non manman m. Kòman chache manman m nan, hein? Ou te gen bòn ou la kan ou te te mesye, ou te gen bòn ou la. Ou te gen bòn ou la. Nan lè nou jwenn nèg k ap bere, nou jwenn nèg ki te ba ti moun. E kot manje a? Kot manje a? Èske m pa di w? Fèmen dan w rizèz. M de manman w. Lè nou jwenn nèg k ap bere, nou n ap fè. Oh Kenny. Sa k pase Gaby? Kòman w ap mache konsa w ap frape m pa wè kote w prale? Je m pa yon ti kote. Eksplike m sa k pase, sa genyen? Sa genyen? Ou gèlè t ap kriye. Oh. Pwoblèm pitit. Ki pwoblèm ou gen la? Vin nou pale pitit. Vin nou pale. Sa k pase ou gen pwoblèm? Pitit, ou sonje ti gason sa ki te ansanm avè m nan? Kiyès sa? Mike. Sa l genyen? M te tèlman konn ap fè ti gason sa pase mizè. M pa fè manje pou li. M pa ba l lanmou. M pa ba l tan. M pa ba l anyen ditou depi l vini. M nèt ba l do sou kabann nan. Li te vin oblije ale. Kounye a la menm pitit, m te rankontre avèk yon jenòm, m ta di yon sanzave. Paske se konsa e maltrete l ap maltrete m. Men ban m di w Gaby, jan ke w ap eksplike m ke w te gen yon moun, ou pa t vle ba l, ou pa t vle ba l lanmou, ou pa t vle pran swen l, epi tou w al rankontre yon moun ki ap fè w pase mizè, se ou k chèche l daprè mwen. Paske m panse si w te gen pasyans ansanm avèk moun ki te nan vi w deja, ou pa t ap tonbe nan sa w tonbe a la. E kounye a m vin wè, prefere Mike te toujou la. Se jan m di w la pitit, pito Mike te rete. Ou wè jennonm sa a? Si w wè l soti la, li ta vini, li pa ta jwenn manje, m gen lenpresyon se mare l te mare. Li pa jwenn manje bwa. Bon pa mande Bondye si w wè l ta vini l antre li fin benyen l antre anndan chanm nan li jwenn mwen avèk yon bwa telefòn oh oh pitit. Bwa pi rèd. Bwa pi rèd. Maten, midi, swa, bwa. Se vèb bwa k ap konjige nan kay sa. Se mwen k pou ta di pitit. M pa konn sa pou m fè. An bon w pa konn sa pou w fè. Mete l deyò, ou pa ka mete l deyò? Mete l deyò? L ap tou touye m. Adon. Ebyen sa m ta di w. M sanlè sove nan kay sa pitit. Ebyen si w ka sove sè m, sove! Kounye a w ap rete nan yon kay tout jounen tout nwit w ap pran baton nan men w. Bon si l tiye w nan kay la. Si l tiye w, pa gen moun k ap konn kote w ye non. W ap swiv mwen tou? Ebyen sa w ap fè menm? Poko konn sa pou m fè pitit. Se jan m di w la pitit. Bon, m vin rete, m oblije di l al chache manman l pou l fè manje pou li. Kòman pou l al chache manman l pou l fè manje pou li a? Bon, se avè w l ap viv nan kay lan, Gaby. M di li pa gen bòn nan kay la. Men Gaby, sa m ka di w, pran swen l. Lè l vin sot travay oubyen kote l soti a, fè an sòt pou l jwenn yon bagay pou l manje. Sa w pa t konn bay Mike yo, ba li l, Gaby. Pran swen l nan kay lan. Si e pa sa, yo deja pèdi w, pitit. Wè jan di a vre wi. Anben, se bann li ye m ye tout bon. Kòman anben pitit ou fèk kare pran bwa. Ou fèk kare pran bwa. Si w twouve sa twòp pou fè pou li, w ap pran bwa pi rèd. Men m p ap travay avè l. Hey! Sa espre w fè. Non, ou genlè renmen baton y ap ba w yo wi. Kòman sa m renmen baton? Tout lide m di m ou renmen baton y ap ba w yo. Paske si w pa t renmen yo, jan ou ta ban m kouraj. Ki kouraj m pral ba w la? Ou di w nèg ap maltrete m kounye a e sa w di m pou m ba l manje, pou m ba l, a w di m kwa w ap ede m Anben cheri, ban m di w, reziyen w, kontinye jan w wè w ye a la. Pa fè anyen, pa okipe l nan kay la epi tou. M gon bèl ti wòb nwa lakay la. M ap vin nan tè monte doudou. N ap pale doudou ma chérie. Bòn ale. Kote w sot la? Kay yon zanmi m soti. Sa k pase kounye a? Kay ki zanmi manman? Li rele Kenny. Sot kay zanmi? Wi, m sot kay yon zanmi. Kounye a, sa k pase kounye a? Kounye a, malgre tout sa m ap fè w, tank ou ta pran ti tan sa yo la pou w fè manje ban m manje, pou w fè travay nan kay la, kay zanmi w ale m ba nou. Gad oh! La, e, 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 nan kay zanmi w ale. E, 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 kite w ap kite. Mike? Bonswa. Nou ka pale? Sa w vin fè la? M pa kapab ankò. Kòman w pa kapab ankò? Sa k pase? Sa w genyen? Nèg m avè l la, li tèlman fè m pase mizè, m oblije kouri sove. E sa w vin fè la? M vin jwenn ou. Ou vin jwenn mwen? Se mwen k pou ta di w. Men ou pa ka vin lakay mwen, m pa avè w ankò. Men se sèl ou menm ki konnen. Pou ki jan? Al benyen, ok? Antre nan douch la w al benyen. M benyen deja, cheri. Ou benyen deja? Anben kouche w dòmi. Cheri, vini. Ki pa nan anyen. Bon bebe m ap chache w non gentan. Kenny. Gaby. Sa vle di Mike ou te gentan gon lòt fi la? Eh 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 ban m di w. Wè anvan w di stipidite a bouch ou, vire lang ou 7 fwa ladan l. Kòman sa? Sa vle di ou menm ki trayi m la? Se de Mike sa t ap pale m nan. Franchman si m te konn se de Mike sa ou t ap pale m nan, m pa t ap menm kanpe tande w. Kòman ke m trayi w? Nan kisa m trayi w la cheri? An gon moun konsa nan vi w, ou kite l w al pran yon lòt moun ki ap maltrete w tout jounen tout nwit, w ap vin plenyen mizè w ba li. Cheri, dlo a gen sans se vre men w ap bouche nen w ou bwè l. Ok? Epi tou, deplase. Kote m pral la? N ale. Men telefòn nan la cheri. Poukisa? Kòman poukisa? Wi m mande w poukisa? Kòman? M pa konprann. Sa w pa konprann la? Ou wè telefòn mwen nan men m? Wi men si m la cheri m pa kwè pou telefòn nan nan men w toujou. Sa sa fè? Ah cheri kite sa wi. Cheri. Pa manyen m! Kòman pa manyen m? Ou pa ka ret sou kabann nan san w pa manyen m? Kòman m pa manyen w la? Non pa manyen m. M pa bezwen konnen. W ap chache yon moun pou w al manyen.